Pandan yon pakèt tan, e m ap gade sou entènèt la sitou, gen anpil koze, anpil kesyon k ap poze, kote y ap mande, mèsi fanatik malad, y ap pede mande ant Rutshelle avèk Bedjine, kiyès ki pi fò? E m ta renmen gade kijan n ap reponn sa nou menm tou, pandan m pral elabore otou de jan m konprann koze a. Men, e selon, e kesyon sa vini anpil ant Rutshelle avèk Bedjine, e kiyès ki pi fò. But, mwen pou m kòmanse, m ap fè n konnen ke, e pou yo konpare de atis ansanm, genyen plizyè bagay yo fè. Toudabò, pou yo konpare de atis ansanm, e genyen fason sibjektif lan, epi gen fason objektif lan. E kijan l ye, se ke toudabò, si y ap konpare talan avèk talan, li pratikman difisil, pou m pa di l enposib, pou konpare yon talan avèk yon lòt talan. E veritab rezon ki fè w pa ka konpare yon talan avèk yon lòt talan, se paske yo menm, chak moun gen yon bagay ki fè yo, e ki fè yo inik. Sepandan, nan nivo de teknisite, lè m pral pale o nivo de teknisite, sa vle di kisa? Sa vle di ke si y ap di ke ant yo de a, kiyès ki pi konn chante, e kounye a w pral antre nan nivo teknik bagay la. Nan nivo teknik bagay la, se toudabò, kiyès ki gen jistès nan vwa yo, e kiyès ki gen jistès nan vwa yo, sa se youn. Dezyèmman, yo pral gade, e kiyès ki nan nivo nòt, e de seri de nòt, kiyès ki gen plis abilite, swa pou monte wo, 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 oubyen desann ba, ba, ba. E se poutèt sa ki fè, kòm m konn ap eseye eksplike moun yo, gen yon diferans ant yon moun ki se yon vokalis avèk yon moun ki se yon chantè. Ok, paske pou chante, tout moun ka chante. Pou yon moun se yon vokalis, se tout autre chose, paske sa li lye avèk teknik e li lye anpil avèk abilite. Kounye an, e jan m te di anvan an, e èske nou pral ka e konpare yo o nivo sa a, e m panse sa yon lòt gwo entèwogasyon. Dezyèm kote nou prale, paske e jan m te di an, e apre kote atis lan, gen yon lòt ki se kote star la. A savwa, e kiyès ki gen maîtrise de scène, e pi byen, kiyès ki gen entèraksyon avèk piblik la, paske tout sa antre nan maîtrise de scène nan, e nan egzekisyon, paske gen yon seri de moun ki abil anndan studio, men si ou mete yo on stage, se de bagay diferan. Ou konprann? Se de bagay diferan. Sa se yon lòt kote toujou, e nou ka e ale e al gade yo. Twazyèm kote e y al gade yo tou, sa se nan kote mèkantil la, e se li menm ki objektif la, yo al gade nan numbers yo. Numbers yo jounen jodi a sipè enpòtan, a savwa kiyès ki stream plis, kiyès ki genyen bokou plis vant, kiyès e ki vann bokou plis tikè. Bon, jounen jodi a, e gras avèk teknoloji Spotify, e kiyès ankò, iTunes, platfòm an liy yo, li vin bokou plis fasil pou moun al gad numbers yo, pou pa ka falsifye yo. Men.